The sunset on the PCH is a little different. The sunset on the PCH is a little different. The sunset on the PCH is a little different. The sunset on the PCH is a little different. Buying into the delusion no one's fault but mine. Jounen an kòmanse pou mwen. Pa konn sa k pral tonbe pou jodi a. Men, ti bwa la li menm li kraze m nèt, ti bwa yo bay ou anvi wè. Se pa ti kòb non yo pa fè sou mwen la. M poko konn kòman m pral fè sa jodi a non paske jan m te di l la, mwa sa pa fin oke pou mwen. Premye fwa wi men m gen tout kòb sa. Yo, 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 kolonn. Oh, sa gen la, frè pam? Sa k ap fèt? Kolonn pam. Kòman? Anfòm, sa gen? Monchè, pa m ap chèche la, non, non, monchè, m p ap ka rete. Pandan m wè w chita la, menn, se yon news m gen pou ou, m pa ka pa ba w news sa, menn. Ki news ou gen la, menn? Ou konnen m te di w m t ap chache jwenn Jean Hugo, menn. Monchè, m kwaze ak Jean Hugo avan yè, menn. Monchè, misye byen jere m. Bon, sa k pi enpòtan, m gentan gen nimewo telefòn fi a, menn. Sa w di m la? Misye ban mwen l, m fin add nimewo a sou telefòn mwen, menn. Monchè, se fanm nan m pral rele la, menn. Etan done ke m wè w chita la, m pa ka pa pase ba w news sa, menn. Bay bay verite w ap pale la. Serye, menn. M p ap ka rete non, menn. A sa w gen? Pou kounye a w pase, menn, ap pale, menn. A monchè, vin pale w, menn. Pa non tenten, mesye. Gad, a pa depi nèg yo vin fanm, mesye, yo pa ka pale a nèg ankò. Gad Teo, mesye. M ap rele Teo, mesye, misye vire kite m pou yon fanm li jwenn, mesye. Gad yon tenten, mesye. Gen pou m wè papa. Mwen m pa kwè sa Terence di m nan e sa. E jodi a kanmenm fò m jwenn avèk Jean Hugo. Paske Terence pa ka jwenn, gentan jwenn nimewo fanm nan epi mwen menm m depanse kòb, m bay nèg la gaz, kòb gaz pou l al met nan machin li pou l pati, epi m pa janm ka jwenn fanm ni m pa ka jwenn nimewo l. E jodi a tonnè krizòm fò m jwenn, fò m jwenn Jean Hugo. Kot Jean Hugo ye a, fò m jwenn Jean Hugo. Se. La, tout bagay anfòm? Oh, sa gen la bòs pa m? Ah, ou gon ti erè ki te pase, patwon. Eskize, e si m parèt nan lè sa. Ki erè ki te pase la? Wi, nòmalman, patwon, lè m panse te mete kòb la nan fich la, men yo pa mete kòb la, se fich la sèlman. Oh, m pa t ba ou l? Wi, sèl fich la ban mwen. Kounye a, lè m rive lakay la, m ap chèche, m panse kòb la e pèdi l pèdi, wi. Men lè m al imajine, m wè e sèl fich la m te pran. Oh, ok, ok, ok. Enben, monchè, li bonè la a, men, ou konnen nèg pa kite kòb nan kay, men, pou sekirite. An, eskize m, paske m panse m te ba w kòb la, men. Non, nou pa gen pwoblèm, sa p ap deranje w pou ta tounen pita. Tounen pita nan, aprè lè manje. Fè tounen aprè midi, epi m ta, nan 2 zè. Pa gen pwoblèm, patwon. Bon bagay, m pral regle, m pral regle l. Detan m ap sot regle l, m ap pase kote w. Se depi avan yè la, m gen pou m rele fanm nan la. M pa janm rele l paske Jean Hugo te di pou m pran yon ti tan avan m rele l. Bon, m poze m la pou m wè si m a rele l la. Nou kapab kwaze, nou ka pale. E pa mafya Jean Hugo? Oh, atis, sa gen la men? Cheri, m ap rele w talè. Sa w ap fè la menm? Paske ou rive sou mwen pou m move. Sa k gen la menm? Oh, m pa move ane. Ah, m ap rele w, m pa ka jwenn w, m sa vin move sou mwen, poukisa m move a? W ap rele m, ou konn nimewo telefòn mwen, baz. Nou pa zanmi? Nou pa zanmi ankò, ou gentan bloke m? M ap rele w sou telefòn, ou mete m kanpe yon kote, m pa janm ka jwenn ou, baz. Kot fanm nan k ap ban mwen an? Se pa kesyon kot fanm kite w kanpe yon kote w ale w avan lè, ou pa menm tann moun epi w di m a 5 è, m fè 5 è nenpòt 50, baz. Yo, men gen blokis nan peyi a, menn. Blokis, ki blokis sa ye, baz? Si m gen randevou avè w, si m gen randevou ansanm avè w, w ap ban m yon fanm, m ba w lajan m, ou sipoze ban m fanm nan menn. Imedyatman ou pa ban m fanm nan, m sipoze reyaji avè w. Pa enbesil misye ap pale la menn. Mete w kanpe tann ou, ou pa menm tann m ou vire do w ale. Alò lajan m nan men w ap di m enbesil toujou? Lajan m ap travay pou ou menn. M ap travay pou ou menn. M ka monte ti kal monnen sa w te ban m nan. Ti kal monnen? Ebyen kot fanm nan? Ti monnen, fanm nan la menn. M ap rele w m al lakay ou m pa ka wè w, w ap vin pale bagay tenten menn. Ebyen ban m fanm nan. Se fè m nève wi menn. Ou nève ankò? Wè, fò m nève menn. Ebyen w ap frape m. M ap rele w m al lakay ou m pa ka wè w, ou vin manke m dega nan lari menn. Pa fè m bay grimas konsa tande menn. Gad yon tenten mesye. E konsa nèg manje lajan nèg? M wè gwo nèg. Depi m ap gade w la m gentan wè ki nèg ou ye vre. Yo, pa wè de gwo nèg non. Wè de sa m ap fè pou ou a. Se yon sèvis ou mande m. Moun pa peye sèvis menn. Moun pa peye m sèvis menn. Men, w ap jere m, men. Oh, ou fè m nève, men. Ou fè nève, non, m ap panse pou ou, ou pa wè m ap panse pou ou, epi ou chwazi vin manke m dega. Men pa konsa nèg panse pou nèg, baz. Kòman ou vle pou m panse pou ou? Konsa m ap jere w, men. Se pwoblèm sa ayisyen. Ou sipoze rele m, men. Ou sipoze rele m. Yo, se pwoblèm ayisyen genyen. Lè w ap panse avèk li, jan l ap manje, jan l ap dòmi, jan l ap abiye, li panse pou l fè maji pou ou. Li panse pou l detwi w. Tout sa yo pawòl w ap ban m kenbe. Ou te ban m pawòl dous, m pa kenbe pawòl dous. Pawòl m ap ba w kenbe. M gaspiye gaz mwen, fanm nan ap rele m joure m, m ap chache w m pa ka jwenn ou, lè m vin kwaze avèk ou, m pran ti moulen nan men w m al mete gaz, ou pa wè konbyen m te depanse pou ou avan, ap chache fanm nan, m pa vle ba ou. Epi kon chwazi w ap manke m dega. Ti moulen m ba w, Jean Rico. Ya, telefòn nan ap sone la, telefòn nan ap sone. Ou pa tande, telefòn sa pa janm pap sone. M pa ka tann non, m pa ka tann pou fanm nan pran apèl la non. Raketè. Oh, se telefòn nan koupe. Yo, ou frekan anpil wi, man. Kòman m frekan, man? Ou frekan anpil. Ou panse se yon moun ou te ye, man. Ou frekan anpil wi. E konsa w pale, man? Epi lajan m nan men w, baz. Ban m kòb mwen. E tout tan sa m fè a. Kounye a w chwazi pou m ba w lajan pou amitye nou kraze. Kounye a poukisa w pran? M te gen amitye avè w, baz. Wè. Ou pa t gen amitye? E fò m ta eseye rele l ankò wi. M pa ka tann. E kwè se yon kote fanm lan ye. Fanm, epi w chwazi di sa menm. Shit man! Misye tèlman gen kontak mesye, raketè w ye vre man. Di mwens, mwen k ap fè yon travay, li ka poko vle pran telefòn nan. Paske m pa ta kwè ke l pa ta pran apèl la. Paske Jean Hugo te gentan pale m. Kèt, ok, m a voye l ale. Fanm m vle m genyen tou paske m gen lajan. Gad la m alèz nèt. La m pa bezwen travay ankò paske gen kòb. Ban m wè kisa m pral fè la, kisa m pral fè ak kòb sa. Kòb sa, kòb sa, kòb sa, kòb sa, kòb sa. M prale, m wè m pral fè yon bagay. M ta achte yon machin. M pral gade pou m wè, m pral gade pou m wè. M ap achte yon machin. M ap achte yon machin epi rès la m ap. Yo, ou konn sa k pase? Gade, an nou met yon fen, dakò? An nou met yon fen, m pase lakay ou m pa wè w, fanm nan di m jis y ap joure m visye vòlè paske m ba l manti. Tandiske m mete w kanpe, w ale avan lè. Pwoblèm ki rive, dam nan al bay yon machandiz. Li an reta, peyi a gen blokis menm. Dam nan an reta, lè l vini l pa wè w. Li rele m di l pa wè w. Lè m retounen pase m pa wè w. Kisa pou te fè ou menm? Ban m eseye yon twazyèm fwa ankò. Paske fò m tande vwa fanm sa la. W ap rele m? Sa ou vye telefòn nan men w ki pa menm fonksyone. Fò m tande vwa fanm nan. Ok, poukisa lè w te mete m kanpe nan pòt lan epi m ap rele w m pa t janm jwenn ou? Hein? Pa janm ka, waw. Sa k ap pase konsa? Yo, ou konn sa k pase? Ou konn sa k pase? Demen aprè midi, m ap mennen w kay fanm nan. Dakò? Demen aprè midi, m chanje pou gen gason nan gason w, pou m mennen w kay fanm nan. Sèl bagay, yon dezyèm fwa ankò, ou pa ta mennen m kay fanm sa, ou mete m menm kote a baz. Yo, li p ap pou yon dezyèm fwa. Monchè, n ap nan kot ou baz. Piti, fè ke lizi, dakò menm. Mete w alèz, demen si Dye vle, mete grenn nan mouda w pou moutre m kisa w koze. Ok? M ap demoutre w ke se mwen Jean Rigo a menm. Ok menn? A ti figi mesye, m ta fout misye yon souflèt wi menn. Monchè, respè, monchè, m ap, demen si Dye vle, mesye. Vakabon ap kraze telefòn mwen nèg. Atche, misye nan move lè wi menn. Lè m pat ka fout beny misye a vwa fanm wi. Se yon bagay m konnen misye fò ladan tonnè kraze m gen m fè misye dòmi. M gen m fè misye al fout jis a zoumounou fè makèt pot banm. Tout bezwen fanm. Vakabon rele m nan move lè wi menn. A wè sa ta kòmanse fè misye dòmi. Gade m kon pati boul pawòl. Lè misye tande vwa m ap fout li vwa fanm sa mesye. Misye gen pou misye rete konsa tranble! Lè y ap mache la, paske m konnen bank yo pa ouvè bonè. Fò fè lè, depi l ouvè la. Yo! Te mesye. Oh! Mesye, gad jan rive mesye. Ah, m pa janm wè w menn. Ah, monchè, monchè, w trayi yon baz nèg. Monchè, m pa trayi w menn. M konnen travay m t ap chèche a menn. Yo te rele m menn. Yo rele w? Wè, yo rele m, yon sijè de orè yo k fè nèg pa wè menn. Monchè, nou pa wè, monchè. Depi l a fè bagay sou li a nèg, nou pa wè menn. Tout nèg mawon nèg. E moun ap travay kanmenm wi. Monchè nèg ap travay, nèg ap travay. Donk m te di w pye travay kote pye a. Travay sa vre m fè anpil tan pou jwenn li men Bondye fè m reyalize men. Se yon travay ki vrèman bon yo peye byen. Konbyen kòb yo peye w konsa la? Ah monchè m pa ka di w nèg ap. Ap frape. Nèg ap frape, man. Nèg ap Monchè, frape, man. Nèg, mwen m pa nan travay, nèg. Se vre, man. M pa nan travay, men monchè, men m ap byen pase. Ah, men sa pou fè, man. Pase, monchè. M ap fè tchèk kote nou, paske yo pran moun souvan, wi, man. Ah, monchè, m poko byen travay kounya, monchè. Sa k pase? Oh, mwen ase m ap di sa, nèg. Piga w di moun sa, non. Sa k pase? Wè, bon zanmi m ou ye ki fè m pa t gentan di w paske m pa twò. Monchè, m gen yon ti bòlèt, wi, nèg. Non, jan m byen avè w, men nou pa fò fè Non, non, konsa, men. Ou konn sa k pase, men? M pa gen kontak ou. M pa gen kontak ou sou telefòn. Wè, men si w ta mache. E m pa wè w. E si w, non, monchè, m tou gen ti boul. Wè, men jou sa, si m te wè w, monchè, m t ap fè gwo kòb. Paske poukisa ou konnen m pa nan travay, m pa gen kòb. Kounya la, m di si m. Yo, se pou m pa janm gen chans ladann non, men. Monchè, m gen yon ti lo, nèg. Wè, lè m ap fè la, nèg. Se depi manman m, depi, gade, depi m nan vant m ap pèdi nan bòlèt. Se pou m pa ka janm gen chans. Se te m tande moun ap reve mò, fè rèv mayi, fè rèv melon. M gen enpresyon lè m fè pi bon rèv, e lè sa m pa asiste tiraj. Monchè, non pistach. Pandan m Ayiti, nèg, m jwe boul yo. M al jwe boul yo, nèg, m gen. Wè de talè a, se lè m ap fè la, paske bank lan poko ouvè, m ap fè lè la, wè m poze m la. Ah, monchè, m gen nan bòlèt. Ah, monchè, m ta. Paske m poko, la m poko byen travay, monchè. Konbyen kòb ou fè la, men? Monchè. Pa ka di w, monchè, pa ka di w. Paske ou konnen gen lè pa ka nan lari, monchè. Yo, men fò jere, men bon, de twa byè, de twa byè fò nou. Ah, men pran nimewo m, monchè. Ah, men tann nimewo m pou ou. Pa egzanp, pase, m tou gen boul yo, nèg. Kounya se kòmsi pa son, fò nou wè. Ou pa prese, men. Monchè, m pa si tèlman prese non, men m pral kote w patnè a la, men sa k pase? Ala menm ou gwo nèg, monchè, ala menm m al touche kòb la, nèg. Men m pa nimewo. Paske ou konnen, ou konn nèg bòlèt yo tou, kòmsi ap gade moun sou laparans, petèt yo ka voye moun al pran kòb la. On nèg tankou konsa, monchè, si w avè m. On gwo nèg tankou konsa, monchè, si w avè m, monchè, non m gen sekirite, nèg. Eben, pa nu, ann ale, men. Nou prale? Ann ale, men. Ah, monchè, nou prale, monchè, nou prale. Men pa gen pwoblèm, respekte. Nou prale, baz, monchè, nou prale. Oh. M tounen, sa k ap fèt? Kounye a m nan non, wi, men. M tounen. Kounye a m nan non, m ap di. Manje la. Ah, enpòtan. Men, vant la pa t bon. Kounye a m nan non, m ap di fò m prepare tout bagay ki te pou ou. Asireman ke tout bagay oke, papa. Tout bagay oke, wi. Ebyen, tout bagay oke. W a gade kòman l te ye, w a fè swivi ak mwen. Yeah, efektivman, e te sa menm. Bon, fich la e pou ou li ye, fich la pa pou mwen, se sèlman. Non, m vin avè l, se jis pou te ka jistifye ke. Wè, e sèlman montan an ba ou, men fò pa fè erè sa ankò. E pa fòt mwen, gen moun ou jwenn, fò m di sa byen. Gen moun ou jwenn, ou pèdi lajan paske ou gentan pran fich, tout afè w ale, sa pwòp tounen ou pa t pran kòb. Fò pa fè sa ankò, fò lè ou gen bezwen ou nan nesesite, ou gen ijans, fò w poze san w tou menm. Ebyen oke, m ap jere, m ap jere ti mwayen an paske. Woy, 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 mesye yo gen la, Bon ti Paul. Oh, sa gen la, Kabak pa m, kòman nèg ye la? Nou poze, nou poze. Ap kenbe? Nan zòn nan men. Ti Paul. Monchè, e. Non men m gon nèg m ap sèvi men. Ah, ben ok, ok. E zanmi nou? E se nèg pa m. Se nèg pa m ye. E patnè m. E, sa k pase la? Yo di m ou vann gwo telefòn bò isi a la. M pa konn si sa e pou ou oubyen nan. Non, pou. Ou vann? Wi, w ap fè l. Monchè, m te gon telefòn. Ti Paul mwen pa yon moun te ka voye. Wi. Telefòn mwen. Talè non, ban m fin sèvi misye epi aprè sa si. An, ben fin non. Ban m tou gade telefòn sa. Wè, monchè, eskize paske m fè w ale, ou tounen pou kòb la. Men 300 dola. E si ou fè 8 jou, ou pa vin dè bisiklèt la, l ap tou pèdi, m tou di w sa. Ey, Ti Paul, sa pa fè mwen an?